Bonjou, bonswa tout moun. Byenvini nan yon lòt epizòd Haïti Extra. Mwen se Marc André Jean. Jan mwen souvan raple l, Haïti Extra se yon pòdkas ajans an liy claritytimes.com nan sousi pou nou kapab fè pwomosyon epi ankouraje tout ide oubyen pwojè k ap fèt nan enterè jenès la. Vandredi 23 avril ki sot pase la, se te jounen mondyal liv avèk dwa dotè. Nan anpil kote nan mond lan, gen aktivite ki te fèt pou sansibilize jèn yo, pou sansibilize moun, pou kapab kontinye li, epi ankouraje avèk sa ki gen pou wè avèk lakilti. Genyen ajans Nasyonzini pou edikasyon, kilti, UNESCO, nan yon rapò yo soti, yo fè konnen kantite liv ki li pou ane 2020 an te double pa rapò avèk ane presedant yo, pou la senp e bòn rezon kowona te lakoz konfinman nan anpil kote nan mond lan, anpil moun pa t ka vwayaje, sèl fason yo te genyen pou yo te vwayaje se atravè lè liv, sa ki lakoz kantite liv ki li an 2020 li double pa rapò avèk ane presedant yo. Nan peyi Dayiti, malerezman, nou pa genyen estatistik, men nou konnen sa ki konsène kesyon lekti, sa ki konsène kesyon kilti, e li pa vrèman ankouraje pandan dènye ane ki sot pase la yo, pou anpil rezon nou pa bezwen site. Men sepandan, genyen de patikilye, genyen de jèn ki kwè nan lekti, ki kwè nan kilti, ki kwè nan fè pwomosyon pou choz de lespri, ki vle ankouraje jèn yo. Pli presizeman, nan depatman Sid peyi a, nan Kanperen, genyen de jèn ki regwoupe yo osen de AJPEC, ki se Asosyasyon Jèn pou Pwomosyon e Emansipasyon Kilti nan Kanperen, ki pran inisyativ pou lanse yon sant kiltirèl avèk yon bibliyotèk ki batize Bibliyotèk Sant Kiltirèl Kounoubwa, e pral genyen yon bibliyotèk ki ouvri nan mwa me 2021 ki pral vini la. Nan sans sa, mwen te gen chans pale avèk Dominique Jean Baptiste, ki se jounalis, ki se an menm tan responsab kominikasyon Sant Kiltirèl Kounoubwa nan Kanperen. Avèk li, nou pral eseye fè yon ti pale pandan 20 minit pou n ka pèmèt oditè oubyen telespektatè, moun k ap gade n nan moman la konprann ki travay AJPEC l ap fè nan Kanperen pou kapab fè pwomosyon pou kilti, pou kapab fè pwomosyon pou lekti nan yon moman kote ke choz de lespri yo pa gen moun ki vrèman enterese avèk yo. Osen de Haïti Extra, nou panse se te enpòtan pou nou te ankouraje yon inisyativ parèy e AJPEC oubyen Dominique Jean Baptiste li antreprann yon fundraising pou kapab kolekte liv pou ouvèti sant kiltirèl oubyen bibliyotèk Kounoubwa k ap fèt nan mwa me ki pral vini la. Nou te gen chans pale avèk Dominique Jean Baptiste, men se te nan telefòn. Ann swiv entèvyou sa ki k ap pèmèt ou konprann ki jan de travay AJPEC l ap fè nan Kanperen, nan depatman Sid peyi Dayiti. Mwen se Dominique Jean Baptiste, mwen se piti Kanperen, mwen se jounalis a Radio Vision 2000 e mwen se responsab yon lòt asosyasyon ki rele ACELA, Anviwònman se lavi m. Mwen enplike mwen nan kominote mwen, mwen envesti nan kesyon agrikilti, notamman nan filyè yanm avèk vetivè dans le sud. Mwen se, jan w di l, responsab de kominikasyon, donk, òganizasyon sa yo, donk, ki se Association des jeunes pour le progrès et l'émancipation à Camp-Perrin, e donk, e le centre culturel Kounoubwa ki gen yon bibliyotèk jisteman, e ke n ap eseye gade si nou ka ouvè ofisyèlman pou kominote kanperinwaz la nan mwa me k ap vini an. E se trè byen, Dominique. Alò, ann fè yon ti pale de AJPEC avan nou vini sou objektif entèvyou sa ki se pale de pwojè Sant Kiltirèl Kounoubwa, AJPEC. Apa de inisyativ bibliyotèk oubyen sant kiltirèl sa, ki jan de aktivite nou òganize nan Kanperen oubyen ki chan daktivite asosyasyon sa nan Kanperen? Alò, ou te pale de ACELA ki nan domèn anviwònman e nan sa ki konsène AJPEC, ki chan daktivite asosyasyon sa nan Kanperen? Paske nou pale de emansipasyon epi pwogrè nan Kanperen. Alò, donk, tout kominote e patou atravè lemond, donk, yo sipoze gen yon ansanm de. inisyativ ki pran e pou eseye gade si, an kèlke sòt, moun nan yon kominote distenk yo ka eseye mobilize, yo ka eseye e vin avèk yon eleman pou ede e popilasyon an avanse. Donk, se nan sans sa, nou se yon ansanm de jèn inivèsitè e ki di, donk, fòk nou met tèt nou ansanm pou nou regwoupe nou, pou nou wè kòman nou ka eseye e vin avèk dè eleman nouvo a Kanperen. E se nan sans sa nou gade kòman nou ka mete de estrikti sa yo sou pye ki se asosyasyon an e paralèlman sant kiltirèl la li menm nou ap kòmanse avèk yon bibliyotèk o pwofi de la kominote kanperinoise. Se trè byen. Alò, ide pou nou te kreye Sant Kiltirèl Kounonbwa a, apati de kisa ide a te vini e poukisa nou chwazi non Kounonbwa? Kisa sa vle di? Èske gen yon siyifikasyon nan non sa a? Alò, donk, ide pou nou kreye sant kiltirèl la, se paske nou estime gen yon mankman o nivo de komin nan, e nan sa ki lye avèk lakilti, nou di fòk nou mete yon sant kiltirèl sou pye pou nou ka vini avèk yon ansanm de bagay ki trè enpòtan, paske mwen toujou di mwen nostaljik de kesyon de jeu de correspondance ki atravè peyi a, a un certain moment, yo te konn òganize sa anpil. Alòske, kounye a la, yo kòm pa òganize jeu de correspondance ankò. Donk, jèn yo, mwens jèn yo pa enterese avèk yon kesyon ki lye avèk yon ansanm de kesyon ki lye avèk konesans, yon ansanm de kesyon ki lye avèk li, avèk dokiman, yon ansanm de kesyon ki lye avèk kilti. Donk, mwen estime ke sa trè enpòtan pou yon pèp, paske yon pèp pa ka viv andeyò de yon ansanm de eleman kiltirèl ki lye avèk pwòp pèp sa a. Donk, nou estime, o nivo kominal, sètadi a Kanperen, donk fòk nou vin retounen avèk yon ansanm de bagay ki te genyen dans le passé, pou nou wè kòman pou nou ka ede jèn yo, mwens jèn yo, avanse. Donk, se nan sans sa, donk nou vini avèk sant kiltirèl la e ki ap gen bibliyotèk la, e sant kiltirèl Kounonbwa. Kounonbwa, alò, se yon gwòt, gen yon gwòt Kanperen ki rele Konibwa, men tout moun konnen gwòt sa e sou non Kounonbwa. Donk, nou estime ke, donk, fòk nou bay sant lan pote non Kounonbwa paske se yon sit kilti, se yon sit touristik ki se pa anpil moun ki konnen l atravè peyi a. Nou panse ke lefèt ke nou bay sant lan pote non gwòt sa a, Kounonbwa, donk se pral yon opòtinite pou ke nou vann sit kiltirèl sa a e ki enpòtan. Se trè byen. Alò, non an sonnen byen, men m panse petèt te genyen yon lòt siyifikasyon aprè non an. Nan sa ki konsène sant kiltirèl la, ou di premyè faz la nou ap avanse avèk kesyon bibliyotèk la. Nan ki faz nou ye avèk bibliyotèk la? M panse ke ki ta sipoze lanse trè byento, ou gon delè, e nan ki faz nou ye? Èske nou jwenn èd nan nivo sektè prive, piblik, pou kapab avanse avèk pwojè sa, oubyen kòman nou fè pou nou arive a pwojè a nan faz nou ye la jounen jodi a? Alò, se yon kesyon ki trè pètinant, e se pou m di w ke, donk, se yon ansanm de jèn inivèsitè ki mete ansanm ki pou mennen aktivite sa yo. Premyèman, m ap di nou pa gen yon goud nan men nou. Men n ap avanse trè byen. Anfèt, lè ke kowòdonatè sant lan, ki se Léon, li se yon jèn ki soti Kanperen tou, donk li te pataje ide a avè m, ne serait-ce nan mwa janvye a. Epi m di, donk, se yon bèl ide, men kòman ke nou pral eseye fè sa, paske nou pa gen mwayen e sa ap koute anpil. Donk, li di, men mwen menm, mwen pa wè kòman ke nou pral arive fè sa. M di l, ebyen, pa gen pwoblèm. N ap gade kòman nou ka fè l, n ap mete estrikti yo sou pye, n ap reyini kèk jèn nou twouve ki trè dinamik, n ap reyini yo, nou pataje ide a avèk yo, epi nou monte estrikti yo e pou n al legalize l nan ministè afè sosyal. Epi l di m, ebyen, ok. Epi lè ke nou fin monte estrikti la, m di bon, kòm etan nou pa gen ase mwayen, donk mwen menm bò kote pa m, m pral gade tout sa ki posib pou kwè, pou m wè si m ka eseye jwenn yon seri de enstriman ke nou ap gen bezwen pou ke nou ka rive fè ide a, anfèt, nou ka reyisi avèk ide, ateri ide a. Mèsi. Epi se konsa m di, bon, kòm etan done ke mwen gen de zanmi, gen yon seri de ekriven, antwot, m ap eseye kontakte yo pou m wè si ke mwen te ka gen asirans sou yo ke m ap jwenn de mwayen pou ke nou arive ouvri bibliyotèk la, ouvri sant lan. Epi se konsa, donk, mwen kontakte yo vre, epi yo ale nan sans ide a, epi nou di, bon, n ap eseye avanse. Mwen eseye pale avèk dè ekriven, yon ansanm de lòt moun tou ki nan kesyon liv, epi donk, yo di m pa gen pwoblèm, y ap fè m jwenn liv, y ap fè m jwenn tout sa ke yo ka jwenn pou ke nou arive louvri bibliyotèk la nan mwa me k ap vini an. E se nan sans sa, mwen di, donk, fòk mwen fè yon piblisite otou de sa, epi mwen fè yon spòt kote mwen mande yon ouvraj pou Kanperen. Donk, nou kwè ke se yon kado ki ap orijinal, si ke yon moun pran le swen li ofri Kanperen yon liv. Donk, si gen 1000 moun ki pran desizyon sa, donk ap sanse gen 1000 liv pou ouvri bibliyotèk la. Epi se konsa nou lanse, men pou le moman, nou prale trè byen. Trè pwochènman, nou sipoze al aranje lokal la, meble li, afen pou ke nan mwad me a, nou poko gen yon dat fiks, men nan mwad me a, n ap louvri bibliyotèk la. Alò, m ta pral rive sou kesyon spòt piblisitè ki ap pase, kote ou mande chak moun pou ta fè kado Kanperen yon liv. Nan ka, alò, m ka di l se yon sòt de fundraising an matyè de liv. Nan ki nivo nou ye kounye la? Èske gen moun nan popilasyon an ki reponn pou fè nou kado liv jan spòt la di l la? Èske nou kòmanse resevwa feedback bò kote popilasyon an? An efè, se yon pwojè anpil moun akeyi, se yon pwojè anpil moun akeyi, e gen dè ekriven, gen dè atis, gen dè mezon dedisyon, gen dè zanmi patikilye, donk, ki deja anbwate le pa e ki ban nou anpil liv. Deja, nou deja depase 1000 liv, donk n ap kontinye resevwa liv pou nou wè kòman nou ka jisteman arive ouvè bibliyotèk la nan mwa me k ap vini an, si Bondye vle. Se trè byen. Alò, kòman moun ka kontakte nou? Si gen moun ki ap tande ki ta renmen kontakte nou, ki ta renmen fè kado liv, kòman yo ka antre an kontak ansanm avèk nou? Alò, se senp, si moun nan ka pase nan Radyo Vizyon 2000, donk a Pòtoprens, anfas imigrasyon, epi l ap kite yon ouvraj pou sou non Dominique Jean Baptiste, donk mwen menm, e si moun nan dans le sud, e si li Kanperen, li ka ale lakay madam Wilfrid, ki sou tèt wou Levi, epi li ap kite yon liv, oubyen moun nan ka rele nan 48 70 02 02, 48 70 02 02 ou 39 37 50 85, 39 37 50 85. E nan sans sa a, li ka ofri nou yon liv, donk, jan nou di nan spot la, un ouvrage pour Camp-Perrin, c'est un cadeau original. Et n'hésitez pas. Se trè byen. Alò, nan, an tèm de fonksyonman bibliyotèk la, m pa konnen si nou gentan rive la, paske ou di nou ta sipoze lanse ofisyèlman mwa me k ap vini la, byen ke poko gen yon dat ofisyèl. Kòman nou pral fonksyone? Ki piblik sib pou bibliyotèk la? Epi kòman nou pral fonksyone? Èske moun k ap frekante bibliyotèk la, sa ap fèt gratis oubyen y ap bezwen yon kat manm pou kapab frekante bibliyotèk Sant Kiltirèl Konobwa a? An tèm de fonksyònman, tout dispozisyon ap mete an plas pou ke bibliyotèk la fonksyone kòm tout lòt bibliyotèk. Donk, se yon inisyativ kominotè, se yon inisyativ kominal. Bibliyotèk la, se pa pou asosyasyon k ap òganize l la. Bibliyotèk la, se pa pou mwen menm, Dominique, k ap pale la avèk ou. Donk, se pou la kominote. Donk, tout moun, kèlkeswa aj ou, ou ap gen aksè ak bibliyotèk la, paske ap gen tout tip de liv, tout kategori de liv. E donk, pou yon moun, jisteman, antre nan bibliyotèk la e li retire yon liv sou yon peryòd de tan pou ke li fè lekti, donk, tou senpleman, l ap fè tèt li enskri, epi l ap resevwa yon kat de manm oubyen daksè, kèlkeswa fason ke nou ka rele l, petèt ki p ap koute anpil kòb. Se jis pou ka gen yon òd ki etabli. Donk, kat sa a ap ede jisteman nou etabli òd sa a. Donk, moun nan ap mini li de yon kat pou ke li ka gen aksè a nenpòt ki lè, jisteman, a bibliyotèk la. Se trè byen. Alò, nou prèske fini avèk entèvyou sa. Dominique Jean Baptiste, n ap raple, ou se responsab kominikasyon nan Association des Jeunes pour le Progrès et l'Émancipation à Camp Perrin, ki gen pou sigle AJPEC. Nou ap pale nan kad pwojè sa, nou panse ki se yon bèl inisyativ dè jèn nan Kanperen pran pou mete sou pye yon sant kiltirèl ki gen ladan li yon bibliyotèk ki ta sipoze lanse trè byento. Aprè bibliyotèk la, ki lòt faz ki pral genyen nan sant kiltirèl la? Èske pwojè a li menm nou gentan genyen li? Alò n pa vle antisipe, men èske ou ka pataje avèk nou ki lòt faz ki pral genyen nan sant kiltirèl la apa bibliyotèk la ki ta sipoze lanse trè byento? Bon, an efè, n ap kòmanse avèk bibliyotèk la, donk ki ap an kèlke sòt yon fer de lance. Epi aprè, nou pral kreye tout lòt aktivite ki lye ak kilti, yon ansanm de aktivite dan le tan, pa egzanp, ki te konn fèt, pyès teyatral, jan de bagay sa yo, jeu de correspondance. E gen anpil lòt aktivite ke nou pral kreye pou ke sant lan li menm li ka an kèlke sòt mobil. Men kanta bibliyotèk la, donk nou tyen sa a kè, donk se yon pwojè ke nou bay tout nou menm pou li, paske lekti li trè enpòtan pou nou, la lecture ça diminue notre état d'anxiété, si nou ka di l konsa. Liv pou nou li trè enpòtan nan kad de sivilizasyon yon pèp. Nou ka di tou la lecture, donk se yon mwayen pou yon moun an kèlke sòt vwayaje atravè yon dokiman yon lòt moun ekri, li ka ekri donk an kèlke sòt atravè yon pèsonaj fiktif ou reyèl. Donk, nou estime ke donk liv li trè enpòtan paske sa patisipe nan stimile sèvo yon moun, li pèmèt moun nan amelyore memwa li. Pou nou, donk, nou twouve ke lekti, an kèlke sòt, se yon vrè spò selebral. Se yon vrè spò selebral. Donk, e bibliyotèk pou nou, li jwe yon wòl enpòtan e sa pèmèt yon ansanm de moun gen aksè a dè resous dokimantè e ki pou nou se yon ansanm de resous ki endispansab nan lavi. Donk, nou, se yon pwojè ke nou ap gade de tout lè mwayen kòman jisteman nou ka rive ateri l nan komin Kanperen paske pa gen sa Kanperen. E dan le tan, e m sonje se Maznòd ki te gen yon bibliyotèk, mwen pa menm konn si li egziste ankò. Te gen plizyè tantativ pou dè lòt lekòl gen bibliyotèk, men malerezman, mwen pa kwè pwojè sa yo ateri. Donk, mwen panse ke si la bibliothèque du centre culturel Konobois de la commune de Camp-Perrin li menm li rive enstale nan komin nan, se ap yon eleman trè, trè, trè enpòtan pou komin Kanperen. Efektivman. Alò, dènyè kesyon pou nou fini, Dominique, pou moun ki ap tande nou la, ki pa soti nan depatman Sid, ki pa konnen Kanperen, sitiye jeyografikman pou nou Kanperen, n pa konnen si ou genyen dènyè estatistik yo tou, apwopo de kantite moun ki ap viv nan Kanperen ki pral benefisye de bibliyotèk sa a. Mwen malerezman pa gen dènye estatistik la, e dayè ou konnen sa, se yon eleman ki fè defo an Ayiti, les données. Ok, donk Kanperen li sitiye li nan sid peyi a, sètadi nan depatman di Sid. Li limitwòf a plizyè komin, don la commune des Cayes, la commune de Maniche. Maniche dayè, donk li fòme yon sikonskripsyon elektoral. Li limitwòf a komin Chantal. Li limitwòf a komin Pestel, antwòt. Mwen ekri yon ouvraj sou Kanperen ki rele À travers Camp-Perrin, une écophotographie, donk ki aktyèlman nan faz koreksyon. Donk, À travers Camp-Perrin, une écophotographie, donk se yon liv ki ap prezante Kanperen nan tout li menm. Ke sa swa les sites touristiques, paske gen plizyè, gen Somatirin, gen Lapriz, gen Kounibwa, e gen tan dòt ankò, gen anpil enstitisyon ki trè koni e menm atravè le peyi, il y a des écoles ki toujou bay de bonnes performances au niveau des examens officiels notamment, et il y a des personnalités justement ki make komin nan, e pa egzanp nou ka pran madam Sténio. Se de tèks donk kote nou prezante moun nan epi nou pibliye li sou plizyè platfòm, swa atravè WhatsApp ou sinon atravè Facebook. Vwala, n ap di w mèsi. Dominique Jean Baptiste, n ap raple, ou se responsab kominikasyon Association des Jeunes pour le Progrès et l'Émancipation à Camp-Perrin, AJPEC. E jodi a, nou t ap fè yon ti koze sou lansman trè byento Sant Kiltirèl Kounoubois ki ap genyen ladan li yon bibliyotèk òganizasyon ou ladan l lan ap reyalize nan Kanperen o pwofi dè jèn, o pwofi de la popilasyon. Mèsi, nou swete n ap gen chans pale trè byento aprè lansman bibliyotèk sa a. E vwala, mèsi. Donk, se yon okazyon dò ke ou ofri nou pou ke non sèlman nou pale de bibliyotèk sa a e de sant kiltirèl sa a e ke nou n ap mete pou an kèlke sòt nou pou dinamize donk les gens de la commune de Camp-Perrin, men tou prezante Kanperen e alò tout sa ke li gen ladan l, menm si de fason brèf. Donk nou espere se pa dènye fwa ke nou ap pale de komin de Kanperen. Voilà, merci, à la prochaine. Un ouvrage pour Camp-Perrin. À l'occasion de l'ouverture prochaine de la bibliothèque du centre culturel Kounoubra de la commune de Camp-Perrin, offrez-nous un ouvrage. Vous savez bien que la lecture est la nourriture de l'esprit et stimule la mémoire. Le bien-être d'un esprit inné résulte de la lecture et la littérature. Alors, vous pouvez aider les jeunes de Camp-Perrin à se transporter dans l'imaginaire des auteurs et dans l'univers du livre. N'hésitez pas, offrez-nous un ouvrage. C'est un cadeau original. Pour le faire, vous pouvez déposer votre ouvrage à Radio Vision 2000, situé en face du bureau central des services de l'immigration et de l'émigration à Lalue, au nom de Dominique Jean-Baptiste, mais aussi chez Madame Wilfried Trolevy à Camp-Perrin, ou appeler au numéro suivant : 48 70 02 02, 39 37 50 85. Cette bibliothèque, dont l'ouverture est prévue au mois de mai prochain, est une initiative de l'Association des jeunes pour le progrès et l'émancipation à Camp-Perrin. Vwala, ou sot swiv yon an lon e an laj entèvyou sa mwen te fè avèk Dominique Jean Baptiste, ki se responsab, ki se jounalis a Radio Vision 2000 e an menm tan responsab kominikasyon nan AJPEC, ki se Asosyasyon Jèn pou Pwogrè avèk Emansipasyon Kanperen, ki se yon komin nan depatman Sid peyi Dayiti ki bay tèt yo pou misyon, ki se de jèn pwofesyonèl a Pòtoprens, men ki retounen lakay yo, bay tèt yo pou misyon pou fè pwomosyon pou edikasyon, pou kilti, anpil bagay nou te konn wè nan tan lontan, men ki kounye a kòmanse ap disparèt. Jèn sa yo, yo bay tèt yo pou misyon pou yo kapab retounen avèk yo, notamman lekti ki trè, trè enpòtan. E jan n te di l nan kòmansman emisyon an, UNESCO, ki se yon ògàn nan Nasyonzini ki la pou fè pwomosyon pou edikasyon, syans ak kilti, yo fè yon rapò kote yo fè konnen ke pou ane 2020 an, kantite moun ki te li liv an 2020, li double pa rapò avèk moun ki te konn li nan tan pase yo. Men sa li gen pou wè avèk kowona, kote majorite moun te nan konfinman, yo pa t ka soti, moun pa t ka vwayaje, e meyè fason pou te vwayaje, se te atravè lè liv, ou te kab vwayaje nan chanm lakay ou, nan liv ki nan men w lan, k ap vwayaje atravè lemond, ou fè konesans avèk anpil moun ke w pa t janm konnen e ou aprann anpil bagay. Nou panse ke Haïti Extrait, nou bay tèt nou pou misyon pou nou eseye fè pwomosyon, eseye mete anfaz sou tout pwojè jèn, sou tout ide ki bon nan avantaj jèn yo. Se nan rezon, se nan sousi sa nou te pale avèk Dominique Jean Baptiste pou nou te kab pèmèt ou konprann kisa HPEC li ap fè nan Kanperen pou kapab ede jèn yo. Alò, jan nou souvan di l, Haïti Extra se yon podcast claritytimes.com e nou ap anonse samdi pwochen, epizòd nimewo 5 la, nou pral gen chans pale avèk Doktè Jeef Sergile, ki li menm se PDG platfòm Laswenyay, Laswenyay ki vini avèk yon nouvote nan peyi Dayiti, sa ki konsène tele medicine oubyen medsin dijital, kote yon moun ou ka chita lakay ou nan ekran telefòn ou oubyen sou computer ou wè yon medsen. Pou kounye la, Laswenyay gentan genyen yon trantèn medsen jeneralis avèk 13 spesyalis nan platfòm nan. Yo genyen yon sant ospitalye nan Kwadèboukè, yo deja an pourpale avèk de farmasi, sant laboratwa. Samdi pwochen, nou pral genyen pou nou pale avèk Doktè Jeef Sergile, ki se PDG Laswenyay, pou n kapab pèmèt ou konprann kisa telemedicine ye nan peyi Dayiti e kòman ou ka tire avantaj de telemedicine malgre difikilte ki genyen nan kesyon kouran, kesyon entènèt. Nou panse ke se yon nouvote ki ka popilasyon an ka tire avantaj ansanm avèk li. Non pa m se Marc-André Jean, ou ka ankouraje nou lè ou eseye like oubyen pataje live nou yo sou claritytimes.com, de claritytimes.com, oubyen paj Marc-André Jean sou YouTube, Facebook ak Twitter, oubyen ou ka rantre an kontak avèk nou sou WhatsApp 754 819 39, oubyen ekri nou nan info@claritytimes.com. N ap kase randevou samdi, jan mwen di l deja, pou epizòd nimewo 5 Haïti Extra. Bonswa tout moun e a la pwochèn.